seyans ki te genyen an, Antonio Palacios, li pa t dakò avèk akizasyon jij la li menm li te repwoche Palacios. Ebyen yo te di si w pa t dakò, ou pa gen pwoblèm, ou gen tan pou avoka w reflechi pou yon lòt seyans. Ebyen lòt seyans k ap fèt la, se 27 mas ki pral vini la a, Palacios li menm li pral parèt devan lajistis amerikèn nan kad dosye asasina ansyen chèf leta a. Yo lave, lave sou wout frè a. Nèg yo kidnape plis pase 5 moun. Nèg yo kidnape moun yo, ebyen yo mande chak moun pou peye 300 mil dola. Gen yon dyaspora, dyaspora te vin nan peyi a, daprè enfòmasyon nou jwenn, misye te gen yon kay, misye t ap viv nan Kanada, li gen yon kay. Men kay li genyen an, li oblije vin ann Ayiti pou l vann kay la. Donk misye panse li menm, si l bay yon moun vann kay la.